Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere nou pa pli mal pase sa. M ta renmen gen nouvèl nou anba kowonaviris la. Kòman nou ye? Èske nou la? Èske n ap kenbe? Èske n ap debat avèk kowonaviris la? Mwen menm m pa pli mal. Donk, si nou la jiskaprezan, se yon gras Bondye fè nou, yon gras nou pa merite. M ta renmen gen nouvèl nou, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Kisa Jere Sante m pote pou ou jodi a? Jodi a, nou vin avèk yon nouvo sijè pou ou ki pral pale de opresyon. Èske nou konn kisa k opresyon an? Jodi a la, Jere Sante m pral fè w fè konesans de maladi sa a, kisa l ye, kòman moun atrape l e kòman ou ka fè prevansyon pou pa genyen maladi sa a. Avan ke nou demare, pa bliye prensip la se abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. E anpil anpil mèsi avèk ou menm ki toujou la avèk nou sou chanèl la, nou di w mèsi. Mwa! Maladi sa a li fè anpil dega nan mond lan deja. Li tiye anpil moun deja nan fanmi m, nan fanmi l, nan fanmi w elatriye. Li fè anpil dega, gen moun k ap viv avèk li. Donk, m jije l esansyèl jodi a pou Jere Sante m fè w konnen kisa maladi sa a ye, kòman w ka pwoteje tèt ou kont, kòman w ka prevni maladi sa a an swa e a kisa pou w pa gen kontak pou evite maladi sa a. Kisa opresyon an ye? Èske ou menm ou pa konn kisa opresyon an ye? Menm si ou menm ou pa fè opresyon, men ou tande pale de li. On moun nan antouraj ou, on fanmi, on zanmi. Tèlman maladi sa a li epapiye l nan mond lan, li difisil pou jwenn yon fanmi ki pa gen on moun gen opresyon ladan l. Opresyon an se yon maladi kwonik enflamatwa. Li karakterize pa enflamasyon bwonch yo. Sa ki vin koz li, lè ki rantre nan poumon yo toujou gen difikilte pou yo sòti, sa vle di li afekte pwosesis ekspiratwa la, lè la vin pa ka sòti. Se sa ki opresyon an. Si nou ta fè yon ti rapèl anatomik de aparèy respiratwa la, pou nou wè kòman fenomèn sa li menm li pwodui. Aparèy respiratwa la fòme de fos nazal, farenks, larenks, trache, bwonch, bwonkyòl, poumon, eksetera. Donk sa ki esansyèl pou nou se bwonch yo. Kisa k pase ki fè yon moun fè opresyon? Bwonch yo yo menm yo pran lè la nan trache a pou yo pote nan poumon an. Sa k pase lè moun nan gen opresyon? Premye sa k pase gen yon enflamasyon nan bwonch yo. Lòske gen enflamasyon sa a, bwonch yo, yo vin anfle. Nan espas pou lè la ta pase a, depi gen yon enflamasyon, sa vle di ou gentan imajine espas la li menm l ap vin amensi, sa vle di l ap vin piti, kantite espas lè la ta dwe jwenn pou l pase a, li p ap ka pase. Dezyèm bagay ankò ki vin koze, ki vin rann moun nan gen jèn respiratwa la, misk yo, misk nan aparèy respiratwa yo, yo vin kontrakte. Lè yo kontrakte, yo vin yon ti jan pi fèmen. Lè yo vin pi fèmen an, se sa ankò li vin koz kantite lè ki ta dwe pase a pa pase. Twazyèm bagay ankò, vi ke te gentan gen yon enflamasyon depi nan kòmansman, premye bagay m te di w nan ki pwodui a, enflamasyon sa a, li pral pwovoke akimilasyon de mikis k ap fòme nan bwonch yo. Kounye a la, mikis sa yo menm, lè yo vin ap akimile, y ap akimile, lè sa a, sekresyon sa yo, yo menm, y ap vin bouche bwonch lan. Lè la p ap ka pase jan pou l ta pase a, se sa ki vin koze jèn respiratwa la, moun nan gen difikilte pou l respire, se sa ki esplike an swa lè moun nan gen opresyon. Kounye a li enpòtan pou nou di w ki faktè, ki sa ki favorize opresyon an. Opresyon an li menm li favorize pa de faktè. Gen faktè jenetik, gen faktè anviwònmantal. Faktè jenetik la se lòske ou pran jèn nan nan men nan yon paran w, manman w, papa w, frè w, sè w, se yon bagay jenetik, oswa ou te gen yon moun nan fanmi w ki te genyen l deja, ou menm a risk pou w devlope opresyon an tou. Aprè sa, faktè anviwònmantal la, se lòske ou ekspoze a de sibstans nan anviwònman w, ou alèji avè yo, w ap evolye avèk yo, ou pa rann kont si se de sibstans ki alèjik pou ou. Tankou nou genyen pousyè, nou genyen plim bèt, kèlkeswa animo a, gen chat, gen chyen, gen ravèt, depi w alèji a sa yo, yo ka deklannche yon asm lakay ou, plim kapèt, genyen tou polen, yon sibstans ki nan nati la, depi w alèji avèk sa yo, ou siseptib pou w devlope asm. Se faktè sa yo ki faktè anviwònmanto. Genyen tou fime tou, fime de sigarèt, fime de tabak. Sa vle di ou menm ou gen dwa pa yon fimè aktif, men w se yon fimè pasif. Ban m esplike sa m di an. Lè m pale de fimè aktif e pasif, fimè aktif la se lòske se ou menm k ap fimen an swa. W ap fimen, ou bay tèt ou pwoblèm, se ou menm k ap fimen, ou bay antouraj ou pwoblèm tou, lè w se yon fimè aktif. Men lè w se yon fimè pasif, Se pa ou menm k ap fimen an, se yon moun nan antouraj ou, men ou inale fime a. Lè w inale fime sa a moun sa a li menm li mete deyò lè l ap fimen an, ou menm ou siseptib pou devlope asm nan tou paske li se youn nan faktè anviwònmanto ki ka irite poumon w, ki ka ba w pwoblèm pou respire tou. Sa a se youn ladan yo. Donk si w gen yon enfeksyon nan vwa respiratwa w yo tou, tankou si w gen yon sinizit, yon rinit, kèlkeswa pwoblèm ou ta gen nan vwa respiratwa w yo, ou a risk pou w ka devlope yon kriz dasma. Yon lòt bagay ankò ki ka fè moun nan devlope asmatik ankò, se si l ta alèji avèk yon pwodui konsomab, yon bagay li ka manje, tankou yon bagay l ap manje, li pa menm rann kont menm li alèji avèk li, li toujou ap manje l, sa ka vin koz li devlope asmatik tou. Aprè nou fin di w kisa asmatik la ye, ki faktè ki ka deklannche asmatik la, kounye a nou pral pale w de siy e sentom. Siy e sentom, m santi li enpòtan pou m ta fè yon ti pale nou de kisa ki siy nan, kisa ki sentom nan, paske Jere Sante m la pou l fòme w. Siy nan se tout sa ki vizib moun nan genyen, tankou tout sa yon maladi ka bay, tankou ki vizib, tankou si m gen po m la k ap dekale, sa a se yon siy nan ki vizib li ye, tankou m ka wè l, menm si moun nan pa pale avè m, li pa di m men kisa l genyen, men mwen menm mwen ka wè l a l'œil nu, m ka wè sa pou kont mwen. Senptom nan li menm se sa moun nan di w li santi an. Sa moun nan di w li santi an. Donk tout maladi gen siy avèk sentom yo. Donk li esansyèl pou m te fè nou konnen kisa siy e sentom nan ye. Pou asmatik la e opresyon jan nou konn rele l kòm dabitid, premye sa l ap bay kòm siy e sentom, premye sa w ap santi se yon pwoblèm pou respire, w ap gen difikilte pou respire, sa nou rele yon jèn respiratwa, nan langaj medikal la li rele disne. W ap gen difikilte, sa se siy ki pa ka pa la ditou, li toujou la. Depi moun nan gen pwoblèm asmatik, sa a se siy majè ki toujou la, menm jan m sot esplike nou nan kòmansman, se pwoblèm bwonch yo ki vin deklannche jèn respiratwa la, li pa ka pa la. Dezyèm bagay ankò moun nan ap gen, moun nan ap gen yon tous, yon tous sèch vyolan. W ap wè moun nan gen de lè l ap touse, li pa kapab, ou wè moun nan pa kapab, l ap gen yon tous sèch vyolan, l ap toujou touse, men p ap gen pyès E gen dwa pa gen pyès ekspektorasyon, pyès kracha ki vin jwenn moun nan lè l ap touse a, l ap gen yon tous sèch vyolan. Dezyèm, lòt bagay ankò moun nan ap santi, l ap santi kòmsi gen yon pwa sou estomak li, l ap santi gen yon bagay k ap peze, k ap peze pwatrin li. E si w ap swiv moun nan byen, w ap wè lè l ap respire, w ap santi gen yon ti bri, yon ti bri tankou espas kote pou lè la pase a, jan m te esplike nou nan kòmansman videyo a, tèlman piti, kòmsi w santi yon ti bri tankou se yon van k ap pase. Ou pa, moun nan pa respire nòmal, ou santi yon bagay k ap fè sss, tankou konsa w santi lè ap pase, ou tande bri a, sa se yon bagay ki vizib li ye, ou gentan wè moun sa a, li gen pwoblèm pou l respire, li pa respire byen. Lakay timoun tou, timoun nan ap toujou gen difikilte pou l respire a, men w ap wè timoun nan ap gen yon batman dè zèl di ne, w ap wè zèl nen l ap bat. Donk m pa menm bezwen montre nou sa la non, paske nen m tèlman gwo, si m fè bagay sa ka gen nan nou k ka kouri. Ok, timoun nan ap gen batman dè zèl di ne, w ap wè nen l ap bat bat, kòmsi ou gentan wè timoun nan an detrès. Lakay timoun w ap remake sa, e anplis tou timoun nan ap gen tous tou, menm jan nou genyen kay granmoun yo, e anplis w ap remake bò kòt timoun nan, l ap fè konsa, ouvri fèmen, ouvri fèmen. Donk tout sa yo tradui ke timoun nan nan difikilte, li bezwen èd. Kounye a, an nou evalye ansanm degre de gravite asmatik la. Kòmsi li gen plizyè tip ladan l, nan gravite li gen lejè, modere, sevè, sa pral depan de nan ki kategori moun lan ye. Lè m fin fè nou par de sa, w ap ka gade si w konn gen pwoblèm sa a oubyen yon moun nan antouraj ou, w ap wè nan ki kategori moun sa a ye e kòman pou w pridan. Premye kategori a, moun nan ka genyen yon as pèsistan leje. Lè l leje a, tankou moun nan li gen dwa t ap fè yon ti mache oubyen li te kouche, men li pale nòmal. Sèlman li gen yon ti difikilte pou l respire. Ou wè moun nan pa respire nòmal, la ou ka klase moun nan nan yon stad opresyon lejè. Li lejè, li pa gen yon pwoblèm ki twò grav ke sa. Ou ka eseye chanje moun nan pozisyon. Si moun nan te kouche, ou ka eseye fè l fè yon ti chita pou fasilite l respire pi byen. Oubyen si moun nan pa ka leve chita, ou ka eseye mete tèt li pi wo yon fason pou ka fasilite l respire pi byen. Sa se nan lejè la. Nan stad modere a, moun nan ka pale avè w byen nòmal la. Ou wè moun nan ap pale avè w, epi briskman ou wè moun nan gen yon difikilte pou l respire. Li te kanpe, li gentan pa ka kanpe ankò, li kouri chita, tèlman li pa kapab, li ka menm ajite men li pa ka sipòte kò l, li kouri chita, sa se nan stad modere a, moun nan, w ap wè souf li kout, tankou jan yo konn ap di souf moun kout, wè lè yo di nan stad sevè la li menm moun nan li pa fè pyès mouvman, moun nan ap chita byen kalm, tankou jan w wè m chita a la, byen kalm, pa gen pyès mouvman w ap fè, w pa gen anyen w ap fè, epi moun nan gen yon difikilte pou l respire, la menm ou wè moun nan ajite, moun nan pa kapab, san l pa t ap fè pyès mouvman, li chita, li pa t ap fè anyen, swa l te kouche oubyen li pa t ap fè anyen, anyen, anyen. Donk, yon moun ki vrèman poze, ki vrèman kalm, ou wè briskeman li devlope yon difikilte pou respire, li pa kapab, souf li kout, li pa ka pale, kòmsi moun nan li menm l ap delire, li delala, pawòl li pa bon, tankou ou ka wè moun nan ap fè efò pou l pale, lè w rele, wi, l ap di yon pawòl, li soufle anlè plizyè fwa avan l resi di yon mo. Donk, depi nou wè moun nan prezante konsa, konnen li nan yon stad ki sevè nan asmatik lan. Si w anfas yon moun ki fè w presyon, ou wè moun sa a pa ka respire, ou wè menm touse, ki se youn nan siy vizib moun ki fè asmatik oubyen opresyon genyen, ou wè l pa ka touse, li pa ka etènye, moun sa a confuse, kòmsi ou wè moun sa a kò l lage, li ajite, moun nan delala, si w wè ekstremite dwèt yo kòmanse chanje koulè, donk, pandan w ap gad Cheri Site m nan, fò w konn kisa pou fè. Avan m di w kisa pou fè, fò w abòne avèk chanèl la. Abòne! Konsa w ap toujou gen tout enfòmasyon sou lasante. Si w ta remake moun nan gen tout sa yo, kisa pou fè? Pa ret chita gade, paske moun sa li gentan nan eta de kriz la, li gentan pran kriz la, se mennen l kay doktè imedyatman. Si moun sa li menm li te deja deklare li asmatik, yo ba l de medikaman pou sa, donk fò w gentan itilize ponp li ba li, sa nou rele salbutamol la, fò w gentan ba li l, paske efè ponp sa l gen efè bwonkodilatatè, lè w ba li ponp la, li pral dilate bwonch yo, kòmsi bwonch yo ki pa gen ase espas lè yo bouche, ki fè lè la pa ka pase byen an, e lè w itilize ponp lan pou li, ponp lan li menm li pral vin dilate bwonch yo, l ap vin soulaje moun nan. Evite fimen, paske nou konnen fimen an li menm li ka bay pwoblèm respiratwa. Non sèlman evite ou menm k ap fimen, e anplis evite moun nan antouraj ou k ap fimen, paske lafimen a p ap bon pou ou, l ap ba w pwoblèm menm si se pa ou menm k ap fimen an, men evite rete kote moun k ap fimen, sitou nan antouraj ou. E anplis, evite fè twò gwo efò fizik, evite leve bagay ki twò lou, bagay ou pa konn abitye fè deja. Si w asmatik deja e ou gentan konnen w konn devlope kriz la, evite fè egzèsis fizik. Tankou pa fè gwo egzèsis fizik. Ou gen dwa fè ti spò wi, men pa ale odela. Pa fè twòp mouvman paske lè w fè mouvman ki depase, li pral vin fè w fè plis efò, li pral fè bwonch yo fè plis efò. Donk, ou p ap ka respire byen, w ap vin gen pwoblèm. Ou menm si w santi w toujou gen ti pwoblèm respiratwa, ou pa ka respire byen san ke ou poko al kay doktè, ou pa fè anyen, ou toujou santi w gen ti pwoblèm respiratwa, mwens bagay ou fè, ou wè w ap soufle anlè, ou gentan pa kapab yon ti mache ou fè w ap soufle anlè, m konseye w al kay doktè, pou doktè kapab analize, pou l kapab poze w kesyon, pou l konnen kisa k pase, pou w ka konnen èske se opresyon ou fè. Pa ret chita gade, paske opresyon se yon maladi ki danje anpil, li tiye anpil moun deja, gen moun ki menm rive mouri pa opresyon ki pa menm konnen si se opresyon ki tiye yo. Donk konsèy pa m pou nou jodi a, m pèsiste sou li, si w poko fè asmatik deja, ou santi nenpòt sa ou fè, nenpòt ti bagay ou leve, nenpòt ti mache ou fè ou gen pwoblèm respiratwa, esansyèl la se al wè doktè. Al wè doktè, m priye nou an gras al kay doktè, lè sa a li menm li pral egzamine w, l ap gade èske se yon ti pwoblèm, yon senp pwoblèm respiratwa w genyen pou l korije l oubyen èske l rekonèt ou kòm yon pasyan ki asmatik. Se vrèman enpòtan. Ou menm ki fè asmatik, fòk ponp ou toujou nan men w oubyen medikaman yo ba w pou sa, fòk li toujou la. Si w remake moun nan nan stad sa yo, pa gen lòt bagay pou fè, swa l gen medikaman alamezon pou ba li, oubyen dirije w imedyatman kay yon doktè oubyen lopital a moun nan, paske moun nan ka file nan men w nan yon ti moman, li ka mouri san w pa rann kont. Konsèy pa m pou nou sou opresyon an, si w konnen w fè opresyon deja, evite tout sibstans ou alèji avèk yo. Evite anviwònman k ap bese tanperati w, paske lè tanperati w bese, sa se youn nan faktè ki ka koz ou devlope yon kriz opresyon. Ou gen dwa te fè l deja, ou pa t gen kriz lan, ou ka vin devlope yon kriz opresyon. Si w inale yon lè ki twò frèt tou, tankou sa ka koz ou devlope kriz lan tou. Si w fè opresyon deja, evite sibstans tankou alèjèn yo, idantifye sa ki ou alèji avè l la. Fè tout efò, sa k depann de ou pou w idantifye alèjèn yo, tankou sa ki koz alèji a lakay ou a. Tankou èske ou pa alèji avèk plim bèt, kèlkeswa bèt la, chat, chyen, jan m te di sa ki ka deklanche l la. Gade yon pafen, yon sibstans ki santi bon, yon bagay ou met lakay ou tankou air fresh, bagay chanm yo, ou menm ou gen dwa gen yon pwoblèm avèk sa. Donk toujou chèche idantifye alèjèn yo si w fè opresyon deja, e menm si ou menm ou pa fè opresyon, ou konn santi ti pwoblèm respiratwa kèk fwa, donk fòk ou toujou chèche konnen èske se pa avèk yon bagay kèlkonk ou alèji. Ou wè sa m di w lan? Toujou tyen aske ou retire pousyè lakay ou paske pousyè ka koz ou gen pwoblèm respiratwa. Toujou ayere chanm kote w ap kouche a, fò solèy rantre, paske lè solèy pa rantre, tankou gen plis posiblite pou mwazisi, polen, sibstans sa yo, yo la plim bèt yo pou yo rete la, tyen aske chanm kote ou ye, w ap dòmi, kote w abite an swa, fòk li toujou ayere, fòk solèy rantre ladan l. Pi gwo konsèy m ka ba ou, ou menm ki fè opresyon deja, ou konnen doktè gentan mete w sou salbutamol ponp ou, pi gwo konsèy la se toujou gen ponp ou nan men w e kèlkeswa kote ou prale, kèlkeswa kote ou ye, sipoze toujou gen ponp ou paske ou pa konnen a ki moman w ap deklannche kriz la, ou pa konnen nan ki moman w ap gen nesesite a, se yon kesyon de vi ou de mò li ye. Ou menm ki asmatik, sa vle di ki fè opresyon deja, donk ou gen yon eksperyans ou te fè pa rapò avèk maladi a. Donk pataje avèk yon moun pou ka sove yon vi, si ou gen yon bagay ou te eseye, ou te swiv yon moun ki te fè kriz lan devan, ou te wè yon entèvansyon yo te fè kòman, pataje l avèk moun yo nan videyo a, fè yon kòmantè, konsa w ap ede anpil lòt moun k ap gade videyo a, fè yo part de eksperyans ou te fè a, konsa m panse n ap ka diminye siy avèk sentom, n ap ka diminye pwoblèm opresyon bay la, paske opresyon se pa yon maladi ki geri li ye, donk ou ka al kay doktè, doktè fè trètman senptomatik pou ou, donk yo soulaje pwoblèm yo, senptom yo avèk siy yo ou santi a yo ka soulaje w, men yo pa ka geri w, sa vle di se pa yon maladi ki ka geri li ye, depi ou fè opresyon ou fè l nèt ou pa ka geri, men doktè ka korije siy yo avèk sentom yo, yo ka korije nonb de kriz ou fè pa semèn yo. Se toujou yon plezi pou mwen pou nou fè ti pale, ti pale, ti pale. M espere ke videyo sa a ou pral pataje l paske meyè fason ou ka ede yon moun devlope yon opresyon oubyen yon asmatik se lòske ou fè edikasyon moun sa. M panse videyo sa a nou pral pataje l yon fason pou nou ka fè anpil moun okouran de videyo sa a, de mesaj sa a. N ap pataje l, pataje l, pataje l, jan m toujou di pataje l san gad dèyè. Toujou like, kòmante, pataje, envite yon lòt fanmi, yon lòt zanmi pou gade videyo sa avè w, konsa w ap sove anpil vi. Mèsi, bye bye.